Bonjou zanmi Men Show Haiti yo. Ebyen li fè egzakteman 3 zè ak 34 minit nou deja twouve nou nan Le Villa de Petyonvil. Ebyen la kote ke ki te gen yon rankont, yon rankont ki ta pral fèt nan lide pou sòti avèk yon solisyon e divès òganizasyon politik yo te jije ki t ap retire Ayiti nan kriz li twouve l jounen jodi a. Ebyen pou moman n ap pale a la rankont lan li menm nou wè ki mal pase e gen gwo diskisyon ant divès òganizasyon politik yo. Nou avèk yon sitwayen ou se pòtpawòl esklav revòlte, ebyen e talè, talè. Di nou non, di nou non, e di nou non zanmi, e kisa w panse de rankont sa li menm ki kraze jodi a? E pou di rankont lan kraze, se yon pakèt pan jan w wè sa w wè yo te fè avèk Privè a. Pou yo fè yon tranzisyon menm san, menm jan avèk sa ou wè yo te fè ak Alexandre Boniface. E ke nèg sa yo, ou wè k reyini la a k ap vin fè pale anpil lan, m pa menm kwè yo te nan lari a. Ou konn esklav revòlte trè byen, ou konn Jean Philippe Exil pafètman byen. Nou menm se nou k t ap mennen konba kontre la kòripsyon nan lari a. Nou te di nou vle yon lòt peyi. Nou vle yon lòt peyi, nou vle yon lòt leta ki ap reponn a deziderata pèp ayisyen an. Jan bagay sa ap pase la, peyi Dayiti poko ki gentan defile k al siyen akò pou yo met prezidan yo, pou yo fè richès pèsonèl yo, pou yo fè gen sòdid yo, o detriman de la mas. Alòske nou menm nou te toujou di, la kòripsyon se sous denstabilite e de kriminalite. Otomatikman nèg yo ap vòlè y ap piye, peyi an pa gen lòt kote l prale, se kote w wè l ye la jodi an pa gen moun ki egzan devan krim k ap pase nan peyi an, devan kriminalite ki dekoule apati de kòripsyon. Se sa k fè nou menm anndan esklav revòlte, nou menm anndan PRS, nou menm anndan demaske, Nou di sa nèg y ap fè a li pa de bon ton, paske nou menm nou pa admire sa, nou di fòk gen yon table ronde avèk tout pitit nasyon an, e notamman moun ki kapab yo, ki konn kote yo ka mennen peyi a nan enterè kolektif, pou nou ka jwenn sa nou rele le bien commun. Se la pou nou pase jodi an. N ap senplifye ekwasyon an. Les corrompus avérés, les corrompus véritables, les vrais corrompus du pays, ki toujou ap fè de tranzisyon tèt chat, k ap aranje yo pou yo mete X ou Y o pwofi yo, nou di yo p ap ka la, paske pèp ayisyen an li koupe fache, li koupe fache avèk kòripsyon. Mèsi. E sa k fè tou, ekoute, fò w tande dènye pawòl sa a. Nan lari an nou te di konsa ke n ap pran tranzisyon de ripti, koupe fache avèk la kòripsyon pou ke peyi Dayiti pran ray li nan ideyal Desalin gen an ki di se linite nasyonal, jistis sosyal e lentegrite tèritoryal. Mi pozisyon nou nan Esklav Revòlte. Mèsi. Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Caleb, di nou non, sa w panse ki fè rankont sa li menm li pa abouti a objektif li jodi a? Paske yo pa envite moun antèn yo envite. Paske pèp la pa t ladan l. Paske blòk avoka pa t envite. Paske militan pa t envite. Yo vini y ap fè bagay, militan pa envite. Y ap fè bagay andeyò militan yo. Piske y ap fè l andeyò militan yo, militan fache, yo revòlte. E militan yo di pa gen anyen k ap fèt san yo, se yo k pran bal, se yo k pran gaz, se yo k al nan prizon, se yo k pa ka manje. Jounen jodi a, bagay la pa ka fèt san yo. E kan l fèt san yo, li pa fèt. E militan yo kontan. Jodi a, nèg ki t avèk yo pran pouvwa san yo menm, pito nèg yo pa janm pran pouvwa, paske nèg yo ki t ap batay yo ap vin pi mechan kont yo, paske yo menm, yo konnen se avè yo t ap batay. Jodi a, tout sa k ap fèt fòk nou ladan l. Fòk blòk avoka ladan l e fòk tout pèp ladan l. Si se konsa, pa ka fèt. Fòk prizonye politik yo, fòk prizonye politik yo ladan l. Vwala, se deklarasyon mèt Caleb Jean Baptiste. E zanmi so ou e. Vwala, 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 zanmi entènot, e vwala, e zanmi entènot, se konsa sa ye. Ebyen, e mèt Caleb Jean Baptiste ki jije ke sa k fè rankont lan pa abouti, se paske, ebyen, yo pa mete moun ki ta dwe e bò tab la, bò tab la, li pale de militan yo, blòk avoka ki toujou ap batay pou liberasyon prizonye politik yo, li pale tou pou moun, ebyen, ki te toujou te, e swit avèk deklarasyon mèt Caleb Jean Baptiste la. M ap bay yon prè, nou menm onivo Fòs Kanapevè Reveye sou deklarasyon avoka pèp la, Mèt Caleb. Mèt Caleb fè yon erè grav antanke avoka pèp la. Jodi a, nou menm militan de baz yo, nou menm òganizasyon de baz yo, mwen, antanke prezidan Fòs Kanapevè Reveye, pati politik m ap goumen, òganizasyon m ap goumen yo, men yo pa janm presize depi apre depa lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, yo pa janm rele nou, yo pa janm fè rankont avèk nou pou yo di nou men ki ajennda. Men nan sans sa, si nou rete nou chita lakay nou, apre depa ansyen prezidan Jovenel Moïse, nou pa rele òganizasyon de baz yo, nou pa rele militan yo, nou pa rele sosyete sivil la, nou rete chita lakay nou, jodi a jiska mentnan nou pa konn anyen k ap fèt. Se nan sans sa yè nou te ale, e nan sans sa yè nou t ale otèl Montana pou nou te di nou bezwen fòk genyen yon konsansis, pou gen yon akò politik pou tout fòs viv peyi a ladan l. E jodi a, gen yon ekip nèg ki al chita, k al siyen dèyè do nou, nou menm nou pa ladan l. Nou menm, onivo Fòs Kanapevè Reveye, nou pa nan kontinite PHTK, lè masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo. Jodi a, nou pa pran PHTK e nou di nou menm, nou prale nan sali piblik. Zanmi, di nou non, sa w panse ki fè, ebyen, rankont jodi a pa abouti a sa yo te swete a? Ebyen, jodi a, nou menm kòm militan, sa fè nou vin la jodi a, pou nou di avèk sosyete sivil, lè moun t ap mouri nan Matisan, lè kochon t ap manje moun nan Matisan, lè moun t ap mouri nan Bèlè, lè moun t ap mouri nan Vilaj de Dye, kote sosyete sivil la te ye? Kote yo te ye? Yo pa janm sòti yon nòt. Ebyen, jodi a la, pou yon pakèt ekip PHTK met tèt yo ansanm, yo bezwen vin nan. Nou pa nan batay pou bagay, n ap batay pou nou chache yon peyi, pou nou fè yon peyi. Ebyen poutèt sa m di, m pa ta renmen pitit mwen dòmi nan bèl kay, madanm mwen dòmi nan bèl kay, ebyen poutèt sa m ap di avèk sosyete sivil la, lè moun yo t ap mouri nan Matisan, nan Lasalin kote nou te ye? Klè. Kote yo te ye? Pou ta gon konsansis ki ta fèt, fò tout lidè politik yo sou tab la. Fò tout dirijan aktè politik yo sou tab la. Fò tout reprezantan baz òganizasyon yo sou tab la. Ebyen poutèt sa nou menm, nou kanpe la pou nou di pou gon akò pou fèt. Fò tout moun met tèt ansanm, nou mete on inite pou nou di men kiyès k ap prezidan. Nou bay nèg yo 24 èd tan, si yo pa ka di men kiyès ki prezidan, nou menm n ap di prezidan pa nou. Se klè. Mèsi, mèsi. Vwala, e zanmi entènot, deklarasyon yon militan Channmas ki toujou nan tout mouvman k ap fèt. N ap raple w ke jodi a yon rankont ki t ap fèt Le Villate nan lide pou sòti avèk yon solisyon ki t ap pèmèt Ayiti li menm li soti nan kriz li twouve l la jounen jodi a. Donk, se nan kad sa, ebyen, rankont lan li menm li t ap fèt. Malerezman, lè nou rive nan espas la, nou te remake gwo diskisyon ant divès moun ki ta genyen pou yo òganize, ebyen, rankont sa. Lè nou te fè yon ti pale ak Mèt Caleb Jean Baptiste ak divès lòt moun ankò, yo fè konnen ke nan moman sa k fè rankont lan li menm li genyen gwo diskisyon sa, se paske moun yo jije ki ta pou bò tab la pa la. Yo te pale de prizonye politik yo, yo te pale de blòk avoka ki toujou ap batay pou liberasyon, ebyen, prizonye politik yo. Donk, nou prale avèk yon zanmi. Zanmi di nou non, selon ou menm, sa k fè rankont sa li menm li pa abouti a objektif li jodi a? Bon, m ap remèsye w poutèt kesyon sa ou poze la. Mwen, mwen Pèpè Pierre Ronald, mwen reprezante MVDH, ki se Mouvman Deklare Ayiti. Ki fè mouvman an pa abouti, se paske nou gen pwoblèm entè-ayisyanis. Sa vle di nou, pwoblèm nan, li chita, nou pa ka chita pou nou met tèt ansanm pou nou jwenn yon antant. Sa ka rive, men mwen pa nan lanbè. Mèt la li menm li pa nan Ariel, li pa nan moun. Men nou ka chita pou n pale, pou n pwopoze. Men sa m ap sijere, m ap sijere pou moun ki bò tab yo pwochèn fwa lè si y ap kontinye fè rankont lan, pou yo envite tout moun san fè esklizyon, fò gen enklizyon nan mitan tout sektè yo, epi pou n abouti. Paske nou menm antanke Channmasyen, nou prè pou n batay, pou n bay san nou, pou n bay vi nou pou batay. Mèsi. Vwala zanmi entènot, n ap raple w ke nou te remake prezans pwofesè José Mérilien, mèt Caleb Jean Baptiste, Abel Loreston e mèt Arnel Rémy e nan kad rankont sa. Men pou moman n ap pale a la gwo diskisyon ebyen nan rankont lan. Donk militan yo yo menm ki enève, ki di ke mouvman an pa ka fèt san yo. Dayè se deklarasyon sa mèt Caleb Jean Baptiste pote nan mikwo nou. Ebyen tab sa se sou li ebyen rankont la te deja kòmanse men akoz pwoblèm ki genyen akoz militè yo pa dakò ak pwopozisyon yo ebyen rankont lan li menm ki oblije ebyen anile. Selon deklarasyon mèt Caleb Jean Baptiste ebyen li jije moun ki pou bò tab la pa la. Donk e se konsa sitiyasyon li menm li prezante nan Le Villate ebyen jodi a jodi dimanch. 18 jiyè 2021 an. Pataje live sa zanmi entènot pou ka pèmèt plis moun wèl se ankouraje nou nou menm ebyen kap pèmèt ou viv kijan sa ye e ap pèmèt ou viv kijan sa ye, ebyen, pou moman n ap pale a la. Ebyen, vwala, vwala, se konsa, se konsa, se konsa mouvman an li menm. E moun ki mande kiyès ki t ap fè rankont lan, n ap raple w ke rankont sa a se divès òganizasyon politik ki t ap batay anfas, ebyen, prezidan Jovenel Moïse, se yo menm ki te mete tèt yo ansanm jodi a pou yo òganize yon rankont sa. E donk se yo menm ki t ap fè rankont lan, ansanm òganizasyon politik e de lopozisyon. Donk e divès pati, divès sektè politik, ebyen ki t ap òganize rankont sa. Si gen kesyon ou mèt poze l nan espas kòmantè a, nou menm nou la pou nou reponn ou, pou nou fè w konnen kijan sa ye zanmi entènot. Pou moman n ap pale a la, e tab la ki vid jan w ap gade l la la zanmi entènot, gwo diskisyon pete ant militan yo, ebyen se konsa sa ap ye, Menn Show Haiti, li menm li toujou tout kote pou pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye. Mèt Caleb Jean Baptiste ki jije ke akò a pa ka fèt san prizonye politik yo, san ebyen blòk avoka, san divès militan Channmas yo ki te toujou ap goumen nan tout aktivite, nan tout sa k ap fèt. Donk li jije ke e moun ki ta pou la pa la. Se konsa rankont lan li menm li kraze paske gen anpil moun ki ta dwe ladann men yo pa mete ladan. Pou moman n ap pale a la zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante, ebyen, nan moman la nan Le Village Petyonvil. Zanmi, daprè ou sa k fè rankont sa pa abouti a objektif li jodi a? Ale brèf, pa twò kenbe nou. Se yon sèl laprès, nou salye tout pèp ayisyen. E jodi ankò yon fwa, rankont la fèt, se vrè, rankont ki ap fèt jodi a, se yon rankont de siyati dakò. Jodi a nou menm, antanke militan konsekan, reprezantan inisyativ popilè Solino, jodi a rankont la fèt, nou pa kontan non, men nou pa fache. Se vrè ke gen kèk ti bagay ki poko ranje, men yon moun ki pran desizyon pou vin kraze sa k ap fèt la, se kon se alye, alye PHTK yo. Donk jodi a ankò nou menm militan de baz yo, nou revandike enterè nou anndan sa k ap fèt la. Men nou wè enterè nou wi, men li pa vizib, li palpab. Donk jodi a, nou vle klèman, avèk tout otorite yo, tout sosyete sivil yo k ap pran pozisyon yo, jodi a li klè pou yo mete nou vizib anndan akò a, anndan akò pou mete militan politik yo. Jodi a n pa pral nan yon akò kote ke moun k ap pran bal yo, moun ki nan kan yo, ap dòmi toujou Matisan, nan kan, nan kan, nan pak sipòtif la. Moun Lasann ap mouri, militan yo nan prizon. Jodi a nou klè. Nou menm nou di ankò, jodi a si n pa ka jwenn sou yon reyèl, anben ke n fè sali piblik, sa Jean Mathias t ap mande a, sali piblik, tout moun ladan l, tout pèp la ladan l, tout moun rejwenn yo. Mèsi. Mèsi. Vwala, gen 2 kesyon ki poze nan espas kòmantè a. Gen yon moun ki mande kisa ki fè ebyen rankont lan kraze. N ap raple w ke selon deklarasyon Mèt Caleb Jean Baptiste nan mikwo nou, li fè konnen rankont sa a li menm li kraze se paske yo pa mete moun ki ta pou bò tab la bò tab la. Li te pale de blòk avoka ki toujou ap batay pou liberasyon prizonye politik yo. Li pale de militan Channmas yo ki toujou kanpe nan tout mouvman. Li pale de prizonye politik yo jiskaprezan ki lik Anel Belizaire k ap soufri. Li pale tou de divès lòt moun. Li e tou. Yo fè konnen se nan objektif sa ki fè rankont sa li menm li pa abouti. Pou moun ki mande èske ebyen senatè Lambert te la, non, senatè Lambert li menm li pat prezan, li pat la nan rankont sa. Nou di w e divès aktè nou te remake nan rankont lan. Se konsa sitiyasyon an li menm li prezante pou moman n ap pale a la. Zanmi entènot, nou pral ale e si tout fwa gen kesyon, pa ezite poze l nan espas kòmantè a. E depi gen evolisyon nou menm n ap toujou retounen pou nou enfòme tout moun k ap swiv Menn Show Haiti. Jodi a se dimanch e se demen se pral kòmansman yon semèn deja. Nou swete tout moun bòn semèn, ke Bondye beni w, zanmi w, fanmi w. E Ayiti, Pòtoprens, lemond antye. E n ap toujou tounen, priyorite nou se lari a kote enfòmasyon an ye. Fòk nou pote l pou ou, se nan objektif sa li menm ki fè nou leve la pou moman n ap pale a la. E nou menm nou ale depi gen evolisyon, n ap toujou tounen. Ebyen pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye. Nou pral eseye gade si n ap ka fè yon ti pale ak divès avoka ebyen k ap batay, ban m yon ti, ban m 2 minit, k ap batay. E mèt la, ou menm ki toujou ap batay nan kad liberasyon prizonye politik yo e ki fè pati de blòk avoka ki toujou ap batay, Di nou non, daprè ou sa k fè ou, kisa w panse ki fè rankont sa pa abouti a objektif li jodi a? Bon, rankont lan pa abouti a objektif li. Mwen panse se enkonpreyansyon de la pa de militan yo. Militan yo panse sa k ap fèt la ap fèt, li pa fèt la avantaj yo. Men se pa sa l ye an reyalite. Donk militan yo, mwen panse se pa rapò avèk sansiblite yo genyen, pa rapò avèk vijilans yo, yo panse yo kapab manipile tou. Genyen ladan yo ki vini la k ap nonmen non de ansyen senatè, ok, senatè Lambert, k ap nonmen non Ariel Henry. Se yon ansanm de moun. Genyen ladan yo, yo manipile pa yon ansanm de politisyen radikal yo pou boykote tout inisyativ ki ap fèt nan enterè yo, men genyen ladan yo se pa rapò avèk emosyon k travèse yo, pa rapò avèk lanmou yo genyen pou peyi a, pa rapò avèk jan yo viktim nan batay popilè a, ebyen yo kapab gen entansyon, ebyen sa k ap fèt la, yo p ap fèt nan enterè yo, ebyen yo vini yo fè ajitasyon. Men nou kwè se yon bon bagay, paske se yon siyal li voye bay tout moun ki aple pou yo gouvène peyi sa a, pou ke yo deja pran yon mizangad, paske yo di dezòmè militan yo, yo p ap dòmi. Militan yo di yo rete je kale, kèlkeswa sa k ap pase nan vi politik peyi a, ebyen fòk yo entegre yo nan vi politik peyi a. Donk nou menm o nivo de komite a, nou menm o nivo de komite a, nou kwè nou pral òganize nou de manyè aske pou nou mande militan yo pou ke yo òganize yo, pou ke yo striktire yo, pou ke yo voye dè reprezantan nan tout aktivite k ap fèt pou reprezante yo. Men jan yo fè l la, nou kwè l pa bon, paske sa yo fè a, li ale alankont de pwòp enterè yo, paske inisyativ k ap fèt la, se yon inisyativ, e ann di enklizif, pou tout kouch, pou tout sektè vin twouve yo ladan l. Se sa k fè yo di se yon inisyativ enklizif ki dwe entegre tout sektè nan vi nasyonal la, kèlkeswa tandans yo, kèlkeswa oryantasyon politik yo, pou kapab retwouve yo la a, ebyen, nou mande yo pou yo pridan, pou yo pa kite politisyen manipile yo nan pwòp enterè yo, de fòk yo patisipe nan deba yo, olye yo vin kraze, men se pou yo vin patisipe nan deba, pou yo vin fè koule revandikasyon yo. Mèsi. Vwala zanmi entènot, se konsa sa ye. E dezole mèt la li menm ki pa pale fò. Donk sitiyasyon an li menm se konsa li prezante pou moman n ap pale a la. Nou ale e depi gen evolisyon n ap toujou tounen pou nou enfòme w. Se toujou Menn Show Haiti e kolaboratè pa w, frè pa w, zanmi pa w Ergens Saint Pierre. Depi gen evolisyon n ap tounen tousuit.